Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a. Sa n pote pou ou jodi a, nou pral itilize OBS pou nou ka live sou Instagram. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche, ou menm ki gen yon DSLR kamera e ou pa ta vle itilize telefòn ou pou live stream sou Instagram, nou pral montre w kòman ou kapab fè sa sou OBS. Nou pa t deside pale sou live pou wikenn sa a, nou te deside pale sou Chromebook. Men pou yon rezon pou yon lòt, nou retounen nan OBS ankò. Nou pral montre w kòman ou ka itilize DSLR kamera ke ou deja genyen an pou ka gen yon lòt kalite imaj lè w ap live sou Instagram. Ou konnen Instagram, fòma Instagram nan pa menm jan avèk YouTube, li pa menm jan avèk Facebook. Paske Instagram li menm, li gen yon fòma diferan. Nou pral montre w kòman pou fè sa sou OBS, konsa si w genyen ti animasyon w ta vle mete, ou gen lòt bagay ou ta vle mete, ti mizik ou ta vle pase nan background. Donk, kòman ou kapab set up live streaming nan sou OBS pou kapab live sou Instagram. Ann al gade kòman ou menm ou kapab fè sa. Premye bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon laptop. Apre sa, w ap bezwen kamera, DSLR, mirrorless, sa pral depan de ou menm. Apre sa, w ap bezwen yon kab HDMI ki mini HDMI avèk HDMI senp. W ap bezwen yon video capture USB. Gen moun ki gentan gen Cam Link lan deja oubyen Elgato Capture HD 60 lan. Men si w pa genyen l tou, ou ka jis pran ti sa a nan Amazon pou 20 dola. Al gade kòman ou ka fè enstalasyon. Premye bagay w ap fè, w ap ouvri OBS epi m ap kreye yon lòt sèn, m ap rele l Instagram. Epi w ap klike OK. Kounye a lè w fin ouvri OBS, nou pral chanje kèk enfòmasyon anndan OBS pou l ka mache ansanm avèk sa Instagram li menm li mande. Premye bagay ou pral fè, ou prale nan Setting. Lè w rive nan Settings, ou prale nan Output, epi w ap desann video bitrate la a 2000. Apre sa, w ap desann audio a pwobableman a 128. Konsa, lè w rive nan Instagram ak videyo sa, pou l pa kole, pou l pa sote frame, ou desann video bitrate la avèk audio bitrate la, ok? M mete l a 128. Apre sa, kounye a, ou prale nan videyo, w ap desann li a 720 pa 1280. Fòma Instagram nan sa, epi w ap klike OK. Donk, kounye a la, ou wè kounye a kòmanse gen kèk fòma Instagram. Donk, apre sa, ou pral rantre source. Nan source la, ou prale, w ap di video capture device, jan nou toujou fè li. M rele sa kamera. Epi m klike OK. Lè m fin klike, m ap chwazi USB. Ok, kounye a la, ou kapab wè m. Ou kapab wè m. Epi m klike OK. Donk, m poko fin tèlman bon. Donk, ou ka laji l si w vle. Sa pa vle di l ap laji imaj la pou ou. M ka chache yon lòt lens tou. Lens ki t ap pi bon pou mwen kounye a la, m ap sèvi avèk yon 24 pa 70. Men si m te gen yon 16 pa 35, ou t ap ka wè plis bagay ki, ou t ap ka wè plis detay. Donk, lè w ap fè l, ou ta sipoze fè l avèk yon wide angle lens, kòmsi yon lens ki gen yon ang ki pi laj, ok? Ki pi laj. Mwen menm, m pa nan vle al avanse kamera a pi dèyè. Donk, w ap pran l konsa. Lè w ap fè l, jis fè l avèk yon lens ki yon ti jan, ki gen yon wide angle, ok? Donk, ou ka gade m kounye a la. Donk, m klike OK, epi tout bagay fin ok. Kounye a la, nou fin fè tout set, m kwè nou fin fè tout setup. Gon setup nou poko fè paske nou poko fè setup pou mikwo. Ok? Mwen gen yon mikwo la. Mwen pral itilize l pou l ka ban m pi bon son. M pral ploge l nan kamera a. Ok, m gen yon mikwo ki ploge kounye a la. Se mikwo sa. M pral rantre l kounye a nan Instagram. Ok, Ok, ou ale nan siy sa, epi ou klike sou Properties, epi ou chwazi ki mikwo ou vle. Ou ka chwazi Scarlett la. Donk Scarlett la se li menm m ap itilize kounye a la. M p ap chwazi l, m ap chwazi USB a paske se li menm k al ploge nan kamera epi vin ansanm avè l, ok. Epi m klike ok, donk ou wè mikwo m kounye a la, si m frape mikwo sa, w ap wè l on ti jan monte epi l ap fè bwi paske se li menm m ap itilize kounye a la. Donk mikwo m gentan prè. Answit, youn nan bagay ke m pral fè tou, oh, m fèmen mikwo a, m prale nan, ou prale nan Properties, ok. Non, Advanced Audio Properties, ok. Kounye a la, mikwo sa, ann di nou ta mete offset la a 200. Konsa pou l pa, pou li ka mache, pou li ka senkwonize, ok. Pou l ka senkwonize, m klike la 200. Pou lè m pale, lè m pale mikwo a, sa m di a pa depase, m fin pale epi son an li menm se aprè sa pou l vini, pou yo ka plis kowòdone. Ok? Donk, kounye a tout bagay mwen fin prè nan Instagram, m prè pou m al nan Instagram. Donk, m prale, ou prale w al telechaje yon aplikasyon ki rele Yellow Duck. Li rele yellowduck.tv oubyen pwen TV. Dot TV. Ok, ou pral enstale l pou Mac. M konnen m pral bezwen settings talè, ban m tou ouvri settings mwen, paske li pral bloke w talè, l ap bloke m, li p ap vle ouvri, donk mwen tou ouvri settings mwen, aprè pou li menm aplikasyon ap telechaje pa anba a la, epi m ap fè yon ti skip pou n ale dirèkteman nan aplikasyon an. Alright, aplikasyon fin telechaje, double klik, ok, ou mete li nan aplikasyon w. La pral bloke l paske gen nivo sekirite, li pa rekonèt aplikasyon sa. Ok, lè m ouvri l, m di m al ouvri l, Yellow Duck. M konnen l ap bloke l kanmenm. Ok, l ap bloke l kanmenm. Pa move li, pa klike sou move to trash. Move to trash, sa vle di ke ou mete l nan poubèl la, ok? Pa klike epi ale nan, ka jis ale nan sekirite, double klik nan sekirite, epi ale nan jeneral, ouvri paramèt ou, epi lè w fin ouvri paramèt ou, epi kounye a la, l ap, ou ka jis cancel sa, cancel, epi ou di l open anyway, ou di l open, ok, li ouvri l. Donk kounye a la, package mwen, m pa vle sa, l ap telechaje kounye a la. Yellow Duck ap telechaje kounye a la. Ok, donk kounye a enstalasyon m fini, ou klike sou Start Now. Youn nan bagay m dwe di w se ke depi w fin mete account ou la, tout bagay fini, ou tou live. Ok? Ou tou live. Menm si w apre sa ou ale nan OBS pou klike Start Streaming, donk live la li menm li kòmanse. Moun yo gen dwa poko ka wè anyen, men live la li menm li kòmanse. Donk depi w fin mete aplikasyon, ou di login and, ou wè l make login and start. Donk depi ou make login and start la, live la ap tou kòmanse, moun ap tou wè ou live, ok? Toujou sonje sa. Donk mete w prè. Ou pa wè anyen, se vre, men mwen menm mwen gentan live sou Instagram. Kounye a sa w pral fè avèk RTMP yo ba ou a, w ap kopye l, ok? Ou pral nan OBS avè l, w ap prale sou setting, epi ou prale sou stream, epi w ap klike sou custom. Epi w ap mete server a la, Ctrl V, epi ou prale sou Dock ankò, w ap pran stream key a, kopye l, epi w ap klike l sou Ctrl A, epi w fè Ctrl V, epi w klike OK. Kounye a la, mwen bon, m kapab klike Start Streaming. Donk, kounye a, si w ale nan Sophie J, ou ta sipoze wè mwen menm ki live sou, yep. W ap wè mwen menm kounye a la ki live. W ap wè la, mwen menm mwen live sou, yeah, w ap wè nou live sou Instagram kounye a la. Nou pral fèmen live la paske se sèlman yon tès nou t ap fè. Donk, ou gentan wè. ke ou kòman ou kapab fè l. E ou wè jan li plen fòma a, ok? Ou wè l jan li plen fòma a. Donk m fèmen tout bagay paske mwen fini. Mèsi paske w te gade videyo jodi a avèk nou. Nou espere ke ou aprann yon bagay paske se objektif nou sa. Donk, n ap wè w samdi si Dye ve. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, sa w ap tann? Ale sou YouTube, abone ak Teknoloji an Kreyòl, swiv nou sou Facebook, swiv nou sou Instagram. Ka ekri nou sou teknolojiankreyòl@gmail.com oubyen tou vizite sit wèb nou an ki se www.teknolojiankreyòl.com. W ap jwenn nimewo WhatsApp nou sou Facebook. Ou ka ekri nou la e youn nan manm Teknoloji an Kreyòl yo ap reponn ou. Nou kase randevou pou lòt samdi si Dye ve. Babay.